Mèsi guys, mèsi anpil. Nou tout ki ap di m n ap voye kado pou Ezekiel yo, mèsi. But, shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen yon moun. Mèsi. Mèsi a ou menm k ap gade videyo Léa Lapin yo lontan ki pa janm abòne, but videyo sa pral fè w abòne. Mèsi anpil. Guys, moun ki poko gen Léa Lapin sou Instagram yo, al swiv mwen sou Instagram ki se Léa Lapin 22. Ok guys, pou tout kesyon sou relijyon an, ale sou Consistoire d'Haïti e n ap jwenn moun k ap reponn nou touswit. Kesyon an fransè, an anglè, an kreyòl, whatever lang nou ye a, Papa Ben gen sekretè li, mwen di nou sa deja, k ap reponn kesyon. Ok? Videyo jodi an, guys, se yon rektifikasyon, paske gen anpil moun genlè ki pa konprann sa m di yo. Mwen vin fè yon rektifikasyon pou nou, jan nou wè tit videyo a, ok? Ya, videyo jodi an, se kisa? Se yon rektifikasyon, jan m di nou an, paske mwen gen anpil malantandi nan sa mwen te di a, ok? Sou kesyon Ayiti a. Mwen wè moun yo tèlman fache, e sa m renmen nan Ayisyen. Ya, guys, mwen wè moun yo fè anpil reyaksyon sou tit videyo a, sou sa m te di nan videyo a. Nan sans mwen te pale de sa, de bagay mwen vin fè, ok, m ap ban nou premye a. Nan sans mwen te, mwen nou reponn, se kòmsi lè m ap goumen a Ben sou kesyon Ayiti. E mwen se, e konsa nou fè. Jan Ben, lè Ben ap konn ap di m peyi, mwen menm malgre mwen konnen peyi m nan se yon peyi salami, m ap goumen a Ben. Paske m toujou di Ben konsa, ok, wi, se peyi m li ye, ou pa bezwen di sa. Men li menm, Ben, li gen rezon l pou l di sa l ap di a, ok? Se sa, e konsa m wè nou fè, guys. Nou reyaji menm jan avè m, ki t ap goumen a Ben, lè Ben di yon bagay. Paske Ben, li toujou, li konn pou ki sa l di l, e li gen rezon pou ki sa l di l, ok? E menm jan avèk mwen menm tou ki di nou menm Ayisyen, nou pa renmen pataje. Jwif yo konn pataje. Si te gen jwif nan peyi a, peyi a ta bon, mwen konn pou ki rezon mwen di l, ok? Guys, m konnen nou menm Ayisyen yo, nou renmen pataje, ok? Gen anpil nan nou ki renmen pataje. Okontrè, Ayiti se peyi kote moun renmen pataje. Paske isit la Etazini, ou vin kay yon moun, pandan yon mwa l ap kenbe w, apre sa, cheri, fò l peye bil oubyen fò l chache yon kote pou ale, oubyen fò w fè makèt, fò w fè yon bagay. Ayiti, moun nan konn kenbe w lakay li pou syèk. Ou konn tande gen moun nan ki rete kay moun nan. Li dòmi, li manje la, li fè tout bagay, menm travay li pa ede moun nan fè, e moun nan still kenbe l. Sa vle di nou menm Ayisyen yo, m konnen nou bon, ok, nan kesyon sa. Men m konnen tou nou menm Ayisyen yo, nou gen defo tou. Gen anpil nan nou, lè nou ba yon moun yon bagay, lè nou ba yon moun yon bagay, nou toujou, dèfwa, nou toujou ap bay moun nou konnen ki ka remèt nou bagay, ok? Dèfwa tou, nou toujou bay moun bagay, apre sa, pou nou vin monte, pou nou fè moun pou moun nan, ok? Oh, e mwen menm ki te ba l sesi, mwen menm ki te ba l sela. Nou menm jwif yo, nou pa sèvi konsa. Epi tou, nou menm Ayisyen, nou gen defo sa tou. Lè nou bay yon moun yon bagay, a men sa, lòt moun nan konnen l. Nou menm jwif yo, non. Ok? Nou pa konsa. E jwif yo, yo pa gade moun sou aparans, ni yo pa bay moun bagay apre sa pou y al repete. E ni yo pa bay bagay ou pa bezwen. E ni yo pa ba w bagay paske yo konnen w pa ka achte l. Ok? Yo konnen, se paske yo renmen pataje. Ban m pran egzanp. M konnen gen bon Ayisyen, ok? Gen bon Ayisyen, m konn, men guys, nou pa bezwen ap bay tèt nou manti. Nou wè kijan peyi a ye, sa se fè wont sèvi kòlè. Si nou ka fache konsa. Hein? Sa se fè wont sèvi kòlè, hein? Nou pa bezwen fache konsa, guys. Nan sans mwen di l se, kòm nou di, gen anpil moun ki di e pa relijyon k ap vin chanje Ayiti, relijyon pa ka fè anyen. Nou menm jwif la, nou pa ke yon relijyon, nou se yon pèp, guys. Se pa yon relijyon nou ye, nou se yon pèp. E pa kòmsi n al legliz, bagay sesi, nou fini. Se yon pèp nou ye, ok? Se pèp, m ap pale de pèp jwif lan, ok? M pa pale de relijyon. Nou gen anpil Ayisyen, lè nou bay, se pou nou fè moun wè, ok? Nou bay, nou konn gen yon vwazinaj bò lakay nou k ap mouri ak grangou, ok? Nou pa janm ba l anyen. Nou pa janm ba l anyen. Nou pran gwo bagay n ap pote bay moun ki genyen pase nou. Nou menm jwif yo, nou pa fè sa. Nou share entre nous, ok? Menm si yo di gen moun ki di, oh, jwif yo egoyis. Non, yo pa egoyis. Nou share entre nous. Nou menm jwif yo, nou renmen pataje, ok? M pa di l se paske relijyon pi bon, bagay sesi, men nou menm Ayisyen, nou pataje tou, m konnen nou bon, nou nan pataje, men dèfwa lè nou pataje, nou al repete sa. Oubyen nou fè foto moun nan, oubyen nou fè videyo moun nan, pou lè moun nan ta vin bon, pou nou mete sou Facebook la, pou Instagram, sou Instagram pou nou di, oh, pa sonje men ni, men lè m t ap ba l ti sesi, men lè m t ap ba l ti sela. Menm jwif yo nou pa konsa. Moun nan bon, li bon pou nou tou, paske l pral bay gwo donasyon nan sinagòg la pou moun ki pa gen. Ok? Guys, pou rad yo, ok, m fin avèk pati sa, m ap antre, oh, m gen enpresyon 3 pati gen nan videyo a. M ap antre nan dezyèm pati an, ok? Nou pa bezwen fache, guys, ok? M konnen peyi Dayiti gen anpil moun ki konn pataje ladan l, ok? M konnen gen anpil bagay moun Ayiti fè, moun isit pa ta fè l pou ou. M pa konnen si se paske yo konnen gen posiblite pou al travay, e lè w lakay yo fò w peye bil bagay, paske mwen menm m konnen m gen egzanp, gen moun ki rete kay moun, okontrè, yo toujou nan jèn k ap di konsa, o moun ap imilye yo, bagay sesi, e tandiske yo menm ki ret kay moun nan, yo p ap fè anyen, moun nan ap ba yo manje, y ap bay bwè, tout jounen yo nan jèn y ap priye, o pou, lè w wè pastè oubyen pè a di konsa, ki moun k ap dòmi kay moun k ap pran imilyasyon, de men yo anlè. E tandiske moun nan ap peye bil, l ap ba yo manje, l ap ba yo bwè, yo leve, yo al mache nan jèn. Si moun nan gen pou li lave yon moso rad, yo p ap menm la ede l lave moso rad la non. Y al nan jèn, kon yo di moun k ap pran imilyasyon kay moun, yo leve men yo. E tandiske, moun nan li k peye bil, li k peye kouran, li k peye bagay, si l ap fè yon bagay, fò met men ladan l. Se pa tann lè moun ap di moun ki nan jèn leve men yo, moun k ap pran imilyasyon leve men yo pou vin leve men yo. Fò ede moun nan tou, ok? M konnen nou menm Ayisyen yo, nou bon, ok? Nou bon nan sans sa, nou renmen ede moun, men dèfwa tou, nou ede moun ki ka ede nou, e dèfwa tou, nou bay yon moun yon bagay, n al repwoche l. Oubyen nou toujou sou entènèt, n ap bay yon moun yon bagay, nou nan kamera, n ap fè wè, ok? Nou gen defo sa tou. Jwif yo pa konsa. Yo ba w yon bagay, yo fini. Pou rad yo, guys, gen anpil moun, gen anpil, anpil moun ki di m rad nwa lan. Gen yon moun ki di m, ok, rad nwa lan li bèl, se vre, men pou okazyon fèt la, fèt lan, rad nwa lan p ap pwopis, ok? Rad nwa lan p ap yon meyè chwa pou m ta fè. Ya, m dakò avèk moun sa. Ok, rad Michael lan, nwa lan, premye rad la. Ya, mwen menm tou mwen renmen l, ok guys? Mwen renmen li, m pran tan pou m gade chak kòmantè yo, guys, pou m gade kiyès nou vote. Byen nou pale de rad nwa lan, gen anpil moun ki pale de rad nwa lan, gen anpil moun ki pale de rad blan. Ok, m panse m ap pran blan pito, ok, m panse m ap mete blan, paske nwa lan vrèman, nwa lan plis bon, te kòmsi m ta pral nan yon lòt seremoni, yon seremoni bay, ok? Li t ap pi bon. Men blan lan, li pi relax, paske se yon, guys, se pa yon gran fèt n ap fè, se jis pou nou fè, pou nou koupe cheve an, ok? Paske se yon koutim li ye, ok? Nou just fè fèt lan pou nou ka fè l. Se pa kòmsi nou pral fè yon gran bagay. Dayè, se nou de an, m te bliye di nou sa, m kwè m di nou nan vlog, yon vlog mwen fè pou m montre nou lè m pral achte bagay pou Ezekiel ap bezwen yo, paske li gen anpil bagay l ap bezwen. Se nou de, gen yon dam nan lekòl lan, nan klas Ezekiel lan, li gen pitit li tou. Epi pitit li an fete premye me, kòm premye me ap yon chabat. E li di m, Léa, sa w panse si nou fè yon fèt ansanm? M di, ok, m pa gen pwoblèm, paske mwen menm m ap toujou fè pa m nan le 2. Li di, dayè, se menm moun nou ta pral envite, se menm moun klas yo nou ta pral envite, se menm timoun nan klas yo. An nou fè yon bagay ansanm. Epi n ap fè l ansanm, guys. Se yon pizza party, ok? Se konsa, se yon bagay trè senp l ap ye. Se an plenè, epi tou Florida cho. Wè sa m di w, blan m panse l ap pi bon. Blan l ap pi bon nan moman an. Mèsi paske m gade tout kòmantè nou yo. Bon, gon kòmantè menm, gon moun mwen tèlman renmen jodi a m pa ka pa site non l. Depi m poko wè l. Oh my gosh. Ouragan! Ouragan ti vine twò. Ou pa imajine. Ouragan, depi m lage yon videyo, m poko wè kòmantè w cheri, videyo a pa bon. Bon, Ouragan, m tèlman ap chache kòmantè w, m konn poko wè kòmantè w yo zanmi m screenshot kòmantè a ban mwen di, ah, men Ouragan la wi, Ouragan lage wi. Ouragan, m renmen w anpil, mèsi cheri, mèsi pou bèl kòmantè sa ou kite mwen an. Ou pa imajine jan m griyen dan m chak tan m wè kòmantè Ouragan yo, se kra, kra, kra. Bon, men Clairlord, Ouragan m panse w konn Clairlord, paske Clairlord sou YouTube lan. Fòk lan di m konsa, Léa, al gade Ouragan, Ouragan, Ouragan fèk lage la cheri. Ouragan, mèsi anpil cheri. Oh. M swete w te gen chanèl, paske jan m wè w ap lage kòmantè konsa, bon, m al gade m wè w pa gen chanèl, bon, Ouragan, mèsi anpil cheri. Ou pa imajine, tout tan m poko wè kòmantè w nan videyo m yo, m konnen videyo w poko bon. Tout lòt moun yo, m kontan, m renmen nou, nou konnen mwen, m gade tout kòmantè nou. Ok, poukisa m fè videyo a? Men sijè m fè videyo a, guys. Tout sa m t ap pale an, se yon ti rale mennen vini. E pa sou kesyon sa m te vin fè videyo a. Mwen fè videyo a, guys, pou m di nou mèsi, mèsi tout fanatik Léa Lapin yo. M pa t janm konn si Léa Lapin te gen tout fanatik sa yo. Mèsi anpil. Guys, Nou menm Jwif yo, e pa te kòm bagay, nou menm Jwif yo, nou pa pran kado nan men moun ke nou pa konnen, ok? Se sa k fè gen anpil bagay nou menm Jwif yo nou pa fè, ok? Nou pa fè, nou ka wè, Jwif yo pa fè baby shower, Jwif yo pa fè gender reveal, yon bagay konsa. Jwif yo gen anpil bagay yo pa fè. Paske jan de bagay sa yo, yo toujou panse, lè w envite yon moun ladan l, fò l pote kado, bagay sesi, nou menm Jwif yo, bagay sa yo nou pa fè yo. Ok? Mwen pa konnen si se paske m te di jan Jwif yo bon moun, Ayisyen yo vle montre m ke yo bon moun. Guys, m konnen nou bon moun Ayisyen yo. M konnen nou vrèman bon moun, paske si nou pa t bon moun, kote m ye a, m gen dwa pa t la, paske nou ede m anpil nou menm Ayisyen, ok? Gen anpil moun m wè ki ekri m sou Instagram, ok, ki ap di m, Lea, voye nimewo telefòn ou pou mwen, mwen vle voye kado pou Ezekiel, m vle voye Zelle, men voye nimewo telefòn ou, bay, m ap voye Zelle. Mèsi bokou, guys. Mèsi bokou. Mèsi, mèsi. Se pa paske m fè nou malonèt, men nou menm Jwif yo, nou pa pran anyen nan men moun, ok? Sitou pou bagay pitit nou, ok? Ki pa Jwif. Donk, kòm si w Jwif, ok. Si te kòm ou te zanmi m tou, m gen zanmi m, ok? Zanmi m, moun mwen konnen deja. E pa paske nou menm fanatik yo, nou pa zanmi m, non, ok? Nou se zanmi m, nou tout se zanmi m, nou se fanmi m, ok? But, men relijyon an gen bagay pa l ladan l, ok, guys? Mèsi paske nou ekri m, nou voye mande m telefòn mwen pou nou ka voye Zelle pou mwen, pou nou ka voye Cash App pou mwen. Mèsi anpil, men mwen p ap ka pran yo. Ok, guys? Mwen p ap ka pran yo. Se pa malonèt, ok? Mwen renmen nou anpil, se pa malonèt. Mèsi pou tout sa nou ta pral pote yo, voye yo. Mèsi, but nou p ap, bi an pa sa. Bi an, nou vini sou YouTube lan, se pou m te ka di nou, pou m ka pale nou de relijyon an. Se, bi an, se te sa. Bi chanèl lan, si nou gade kòmansman videyo m yo, premye videyo m lage pou m ka entwodui chanèl lan, se sa l te ye. Se pou m te ka pale nou de vi m avèk de relijyon m, ok? But m te di, se de relijyon sèlman m t ap pale. Apre sa, m di, si m pale ke de relijyon an, gen anpil moun ki p ap enterese, ban m bay de vi m, ok? Se sa k fè m vin pale de vi m. Men se sijè chanèl lan, bi chanèl la, se te pou relijyon an, ok, guys? Li pa gen lòt bi ankò, ok? Se pou relijyon an. Mwen pa, nou pa, nou menm Jwif yo, se sa, nan koutim nou, nou pa fè jan de bagay sa yo, ok? Nou pa pran, si se yon Jwif k ap fè m kado yon bagay, ok, li vini nan kominote m, li fè m kado l, ok. Men tan kòm moun nou pa konnen, e pa paske m pa konnen nou. Nou ka, m pa ka jwenn mo pou m di nou sa m ap di nou an, ok? M byen kontan, mèsi anpil, m wè nou ekri m, m kontan, m vrèman kontan ke jès nou fè a, ok? Nou ta byen renmen fè m kado. E pa paske m gen lajan oubyen m milyonè, men nan relijyon nou ye a, nou gen prensip, ok? Gen règ a respekte. Mèsi bokou. Nou pa bezwen voye Cash App yo pou mwen, m p ap ka ban nou telefòn mwen, paske m p ap ka resevwa yo. Ok, guys? M panse n ap konprann mwen, se pa fache m fache, se pa kòmsi yon ensilt, bon, se konsa. E sa fè m te vini, bi mwen pa t, m pa t vini pou m te fè moun konvèti, jan m te di nou an, men m te vin montre nou kijan relijyon an bon, kisa k gen nan relijyon an, fèt yo, se sa, nan kòmansman videyo m nan, se sa l te ye. Ok? E sa l te ye, guys. Antouka, m konnen nou menm Ayisyen yo, se konsa nou ye. Menm mwen menm e konsa m ye tou, menm si peyi a pa bon, nou pa vle moun pale l mal. M kontan sa. Se paske nou pa gen konsyans de eta peyi an ki fè nou wè l, ki fè nou pa ka fè anyen. Paske si nan tèt nou, nan je nou, nou wè l bon jan l ye a, yon bagay ki bon pa merite chanje, ok? But si nou te gen konsyans ke nou wè peyi a pa bon, nou t ap fè yon jan pou nou chanje l. Men nan nou menm, depi yon moun di yon bagay ki mal de peyi a, nou estomake, nou fache, se sa k fè peyi a pa ka ranje. Omwen si n te di, ah, peyi a pa bon vre non, guys. Ann fè sa, ann fè sa pou nou ranje l. Li t ap ranje. Men depi yon moun di yon bagay, e peyi a pa bon vre, guys. Mwen menm m pa vle kite, m pa vle Ben pale mal de peyi a, Ben etranje li ye, ok? Kote mwen menm a ti Ayisyen, m gen sekirite a nan travay la la. Depi m rive le maten, m di, sa k pase? Ou tande bagay yo, pitit? Ou tande sa k ap pase? Men sekirite a li menm, m panse l ap gad videyo a la wi. Li toujou ap fè nouvèl sou Facebook. Chak jou l vini, l ap ban m yon seri de nouvèl. Men m di, non, ou pa ka ban m nouvèl sa. Se sa m sot tande live. Ou pa ka al sou Facebook, pa okipe moun Facebook yo. E fake news y ap bay, bay chak jou mwen m avè l n ap pale. De kisa n ap pale? De peyi an. M toujou ap pale sa k ap pase nan peyi a. Tout moun wè sa k ap pase nan peyi yo pa bon, guys. Nou tout nou gen je nou wè bagay yo pa bon. Men, nou, depi yon lòt moun di li, nou prèske manje moun nan. E kòmsi moun nan bay manti. M bay manti, peyi a bon, Ayiti bon. Si nou te kankou jwif yo vre, nou pa t ap bon. Si nou te gen tèt ansanm, m konnen tout jounen la nou youn ap touye lòt. N ap fè pòz nou gen tèt. Poutèt m di nou pa gen tèt ansanm, nou tout fache. M konnen tout jounen nou youn ap touye lòt. Ke sa nou fè? Kidnape lòt. Moun k ap kidnape moun Ayiti yo, e pa lòt kote yo soti non. Ayisyen yo ye wi. Bon sa n gen la n fache a la. Moun k ap kidnape moun yo, e pa Ayiti yo, e pa Ayisyen yo ye? Ki lòt moun yo kidnape Ayisyen parèy yo? Ki moun y ap touye Ayisyen parèy yo? Si m te wè se lòt moun yo t ap touye, m ta di ok, se yon bon pèp, ok, nou renmen pèp nou, nou renmen fanmi nou. Bon, e menm nou menm nan k ap fè bagay la, m annik di sa, m di nou pa gen tèt ansanm. Si n te gen tèt ansanm menm jan a jwif yo, nou t ap lwen, nou tout fache konsa. Antouka, m byen kontan. Jan m wè nou fache a, si nou tout te gen tèt ansanm pou n te di ok, bagay la pa bon. Ann met men nan pat la, lè konsa peyi a te ranje. Yeah guys, ok. Ankò, m panse m ap kite videyo a la guys. M di mèsi, mèsi. Moun yo, m kontan, m gade tout kòmantè yo, nou vote, nou vote pou Michael. Javi, lè m rive travay la, Javi di konsa, m pa konprann anyen, men m al gad nan kòmantè yo, Michael, Michael sèlman m wè. M di Javi, ou wè videyo a? Li di wi m wè videyo a men m pa konprann anyen. Se Michael, Michael. M di enben yo di konsa se rad Michael yo k bon. Li tèlman fache. Antouka guys, mèsi anpil ok. M renmen nou anpil. Mèsi pou jès nou fè a. M vrèman kontan pou jès nou fè a. But, m pap ka pran kòb la, m pap ka pran zèl yo. Antouka guys, m ale. M ale, m panse mwen di byen, ok? M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen e kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. E m ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!